Pase m nan mitan w bay m penti, m pa vin mete non. Oh, men m ap tann ou, Joe. Konbyen gazòl pou ase? Deyò, cheri. Fon ti sòti deyò, mami. Deplase, cheri. Oh, oh, sa gen a manmi la? Sa m vin di w la, m pa bezwen lòt desen pou deja. Enben, cheri doudou, m ap fè w deplase. Paske Kòman, nan kay mwen an? Hey, bon, kay sa gen plizyè bèl. Cheri, deplase pou n ka pale avè w. Chita, pitit mwen, chita, pale a manman. Chita. Matant Manita, ti pawòl m vin di w, pa di e tripotay non. Non, cheri, pale a manman. M wè w lage pitit fi w la nan zanmitay. Tifi sa ki zanmi l lan, e konnen w pa konnen l? Tifi k rele Lovemika sa. Oh, Lovemika e timoun legliz li ye wi. Konnen w pa konnen Lovemika sa. Si w wè kote ou wè de moun sa yo ansanm nan yon fènwa pitit mwen. Mezanmi kibò? Lovemika ap gate l ba ou nan yon twou fènwa m wè yo ansanm. M pa di anyen non. M pa di anyen. Jan m ap plede pou timoun sa yo, jan m ap plede pou timoun sa yo. Sèl sa m te ka di w, kenbe. Non, pa poze w, m pral regle sa. E granmoun ki nonm? Enben ok, m pa vin rete non. Li te pase jèn fi tou, e granmoun ki nonm. Ok, mèsi anpil wi cheri. Pridan nan wout la. Wi. Jan m fè Lovemika konfyans avèk June, se li m bay pou zanmi, poutan se li k ap gaspiye June ban mwen. Ah mesye. Bagay sa banm tèt fè mal wi. Bagay sa banm gwo tèt fè mal. M pral jere ni Lovemika ni John. M jere yo tou lè 2. M ap moutre yo granmoun ki non. Kote June nan? Mwen la wi manmi. Vin jwenn mwen pitit fi. Men mwen wi. Chita non. Mezanmi, nou kwè chak jou m pale avè w pitit mwen, m esplike w lavi m, kòman lavi m te ye. Mwen pale w kòman pou w ye, kòman pou w viv sè m. Ou wè mizè manman w ap pase ka moun m ap travay pou m peye lekòl pou ou, June. Gen bagay m tande, m pa kwè e vre non pitit mwen. M pa kwè w ka fè m wont konsa non, June. Kisa w tande la manman? Non June, m sezi. Oh! Sa m tande sa yo, June? Kisa w tande la manman? Oh, toujou m pale avè w maten, m pale avè w midi, m pale avè w, m tande ti zanmi w June. E pa sa w ta remèt mwen. Sa m tande a la e pa li w ta remèt mwen June. Franchman, e pa li w ta remèt mwen. M mande w kisa w tande, w pa di m kisa w tande. M pa konn kisa w tande. Avwe a yo di m yo anba la non staff, non staff moun fenwa fenwa. Mwen menm. Yo wè w wi. Kiyès ki di w bagay sa manman? Pa konnen moun nan pa ban m manti. Bon, m gen mete w alimèt la, leve mwen, m gon alimèt la. Moun nan pa ban m manti. M pral nan ti domino anba. Kòm ta, kòm yo konnen w menm, yo konnen w, sa a so pwòp, sa a so pwòp. Sa a so pwòp. A manmi bay vag, bay vag. Wi, kisa w tande yo di la manmi? Sa w al dèyè nan fenwa June? Ki bò manmi? Non anba sa m konnen, sa w al dèyè la? Kiyès moun ki ba w link sa June? E pa legliz m mete w? Kiyès moun ki ba w link sa June? M pa konn al anba non manmi. Sa kwè gen anpil bagay k ap pase la. Papa Dieu. Papa Dieu. Kòman sa yo al avèk domino a? Leve, leve, leve. Avèk anlè de pye moun nan. Mezanmi cheri, sa w gen an kòlè konsa? Se pa chak Kiyès ki mete m an kòlè? Se pa nou menm ki mete m an kòlè la? Diskisyon. Cheri, m gon bagay pou di w wi. Kisa w pral di m la? Ou konnen gen anpil bagay k ap rive jounen jodi a la. Ou konnen se koz ou menm jan w aji avèk June nan kay la. Kiyès mwen menm? Ou konnen antanke yon papa, ou tèlman pa pran responsablite w. Ou konnen gen anpil bagay k ap rive June la, se koz ou menm. Kisa k rive l ki fè? Yon moun ki vin di nou bagay la, yo wè June nan baz anba, nan tou fenwa. E pa sa m te ba nou la. Ou menm ou te moute son sou mwen. Ou te moute sou mwen. Se pa konsa pou aji ak timoun nan. Imajine w, ou pa kite yon gout ba li pou l manje, vini ou vini ou ap bat li pou l ba w manje. M te tire kou sou June. Men bon, men ni. M ap pale, m te, sa pou l fè? M pale avèk June, non, sa pou l fè kounya? Si w pa kite anyen mèt soti la, w kite l san manje. Kounya, June oblije kounya met tèt li deyò pou kò l. Kounya m oblije m pèdi tout sa m te, kounya tout sa m te depanse nan June, m retire m. Koz ou menm. Non, gason, ou pa chèche anyen pou fè. Se mwen k peye, se mwen k tout bagay. Si yon jou m pa kite, se pou vin bat li la pou l ba w manje. Pa janm fè sa. Achte kabann mete la, achte, Mèsi maryaj. Bay lajan pou achte, mèsi bag, mèsi bag, e dèyè bag mwen te ye, mèsi bag. Mèsi bag, se sa, mèsi. Bon, men priye Bondye, Gen anpil bagay m ap konnen, se pa lapriyè m pa t ap konnen. Bondye pa nan, Si se pa lapriyè m pa t ap konnen yo. Ou pa leve demon anlè. Renel Pozo, tande Renel. Ap vin anmède mwen. Pa konn pou ki rezon nou pa vle wè m nan kay la. Pa konn pou ki rezon nou pa vle wè m nan kay la. Enbesil, m deja anvi w deja. An di gran. Mwen menm w anvi a wi. Wi. Mwen menm Renel. Bon tande. Mwen menm w anvi a. Oh, sa k gen la? Apa nou soti pou sa pou mwen nan kay la. Oh, sa k gen la? Men, nou mete m deyò nan kay la. Nou mete m deyò nan kay la. Sa w gen a manman m la? Mete m deyò nan kay la. Sa w gen la manmi? Oh, mouche a ka kriye. Kote ka fè ka nou di fè mwen ki fè fè konn zo nou nan kay la. Epi lè manman m kontre avèk moun, li di konsa l pa konn leve men, epi toutan l ap di leve pye men l anlè. M ap touye nou nan kay la, m ap touye nou bonè. Ou pa levanjil ou ye papa? A levanjil mwen regade. Anben nan levanjil pa konsa fè aksyon sa yo non. Pa foure dlo nan zafè m tande. Anben manman m wi, pito w viv san papa w gen manman wi, manman w gen papa. Pandan m ap pale avè l li vle di m li anvi m nan. Wi, si w touye manman w pa fè konsa non. Si w touye manman w pito pase anba lanmè pou m wè kòman sa pa fè konsa non papa. Mwen renmen ansanm avè l vin ba l leve zafè sou mwen. Kounye a nou pa wont pou moun legliz, pou moun nan zòn nan ap tande n ap fè tout bri sa pandan se tan pa yo menm menm y ap viv byen pwòp. Ou pap janm dakò avèk verite. Mouche a k ap touye m, Renel k ap touye m. Anvan vi l ap mache leve men sou manman. Pa gen bri ankò, ou mèt al lakay ou. Sa fè de leve men sou manman nenpòt bagay. Nenpòt sa k nan men l gwode dlo a nan men l li gade manman m li pou. Tout sa k nan men l ap manje nan asyèt la, se li pa lave li lage l atè. M avè l wi semèn nan. Nou pa moun legliz nou ye, poukisa n pa yon modèl? Mwen wè kote m ye. E konsa n ap di m konvèti, n ap di m pou m marye a? E pa pou sa m te marye ansanm avè w. E konsa n ap di m pou m marye a? Marye ansanm avè w, akoz ou se pa kèk jèn bway ki nan pale avè w pou nan lari. Sou mwen, e pa yo m ye. E pa sa nou menm fanm nan, nou pe fè nan lari a. Ou pa wont kounya ou fin granmoun ou vle pran eta sa. Wi mezanmi gade jan solèy cho. Sa m ta fè la? On ti transfè voye pou mwen la m t al dèyè l anba la m pa kapab non. Mezanmi apa de sa. Paske mwen t al dèyè l mwen tèlman bagay l ap di yo timoun ti granmoun ap. Mesye m t al dèyè l kilè l ye la? Nan tann li fè nou zòt 3 zè, m pa konn kilè l ap vini. Men pè Renel avèk Manita ap goumen anba ou pa al separe yo? Kòman pè Renel ak Manita ap goumen? Wi, m pase anba m wè e pa de dyèl ki genyen anba sa. Pitit ou konnen m pa twò alèz a pè Renel la. M pa ka al separe yo men ou konnen ou ka fè yon bagay pou yo. Kòm tou pandan m te pase lòt bò a, m te wè pè, m te wè mesye a te antre anndan tou fache. M pa konn sa l gen. Ebyen antouka al gade sa w ka fè pou yo mwen mesye sa eseye pou wè paske yo fè w konfyans pitit mesye sa pa alèz avè m. Ki bagay lap vin di m la? Pè Renel ak Manita. E kòman sa moun legliz yo ye tou? Yo pa marye tou? Ki bagay sa pa? Moun sa yo pa bay fwaye kap jere. Epi al separe byen. Antouka te bezwen ah mal mal jere ti lajan m tande ak pawòl pè Renel ak Manita. Yo byen yo byen yo byen alèz yo ap goumen. Vin domine m nan kay la. Mete kiyè a la mwen, silvouplè. Bon, m pa rantre bon manch pi lwen anndan. Mete l la, fè m tèt ou avè l la. M pare pou ou semèn nan, wi. Ou pare pou mwen? Yes, m pare pou ou semèn nan. Kounya, Jona antre, li vin mete men nan kòlèt mwen pou ou. Kounya. Fè m tèt ou nan. Ou kòrèk pou lenstan. Enben, pa gen pwoblèm. Depi jodi a la, mwen pral kòmanse rache tout afè m mete nan kay la. Fè kòmsi ou pa wè, ou mèt kenbe tout sa. M te bezwen ankò, m te bezwen. M te bezwen ankò. M te bezwen. Bon, ou gen moun ou ka ranmase deyò a. Ou gen moun ou ka ranmase deyò. M te bezwen granmoun. Madigra, ou pa konn yon gason vre. La, maten la m poko manje la non menn. Pa konn kiyès ki ka vin met yon ti bagay pou nou la non menn. Menm dlo sèl m poko goute la non. Ni mwen tou menn. Menm la, fòk nou mare. Bwa pa pale piti a la. Lè nou nan lari a, nou bay manman, nou bay papa, nan lari a nou dòmi. Eskize m bòs la, m pa konnen si m deranje sou wout ou. Pa gen pwoblèm non baz. Ah, ou konn fè bòs la. Se nan lari a nou ye, nou bay manman, nou bay papa. Nou just t ap mande w, si pa gen ti bagay ou ka lage nan men m. Paske depi maten m poko pran anyen bòs la. Jan m di m nan la mesye, depi maten nou poko manje anyen ditou mesye. Se nan lari a n ap dòmi bòs la, kòman ou ka ede m nan sans sa? Poko mesye, sa vle di, e la nou konn dòmi mesye? Wi, e la. E la nou konn dòmi? E mesye, bagay anpil mesye, nan fò nou bagay kanmenm mesye, n al degaje nou. Men m pa konnen yon lòt fwa, yon lòt pwochèn ankò mesye. Ok, respè bro. Pa gen pwoblèm non. Ou bagay ou fè pou nou la? Men non, se sa. Ok. Bon, ti pati m bay papa m nan la, papa. M ap konnen w ap fè stil la, sa k pase menm? Depi nou menm mete ti tèt wòb nou, nou pran kò nou nan lari. Eskize m wi, sa k pase a, bagay sa yo, m pa konn si se pa sa, m te deranje w, kounye a m ap Ok, bon, ann jwenn sou sa. M son bèl ti moun bay sa yo, depi sou stil mwen, imaj yo, mwen atire mwen. M pa konn si fwa sa, sa ki deranje w sa. Depi sou stil mwen. Antouka, ou pa bezwen di sa, m te gentan konnen pral deja, m te konnen m byen mache, epi tout bagay ou ap vin di m konsa ou renmen m lan, bagay w ap vin di m ou renmen m lan, ou mèt kenbe l. Paske jan w wè m nan la, si w te konn manman a papa m, ou pa t ap janm vin kanpe m sou yon pwen pou w ap vin di m ou renmen m. Konnen w pa konnen, tande. Ou pa konn bout paran. Bon, se pou bay manman. Eh, vin non, ou gen ap kouri a. Limena. Dyalòg mwen, m gentan deplwaye sou ti manzè pou manzè ap fè stil menm. Shit man. Bon, se pou nan dyab m ale pou m gen manzè m souke bouch m ap gen l kanmenm. M stèt ou. Manmi men dlo a wi. Tèlman te gen moun ou pa valè tan fè yon bagay. E sa mwen potko janm vini. Wi manmi. Mwen pa de chalè l pa fè non pitit. Wi. Se pa ti vantilatè sa m genyen m t ap toufe nan bout kay la. Kite ti dlo mwen m benyen manmi, silvouplè. Ok chérie. Wi. Oh ban m leve m al fè yon benyen. Mwen al deyò a, m ap anba gad galòp mi kalòt pou m benyen manmi m ale m al vin benyen tande. Ok chouchou. Wi. Avan yè, gen yon moun ki vin ba mwen yon potay de mwen menm ansanm avè w. Ou pa, m pa konn si w konnen, li rele Nayou. Li ba mwen yon ti potay de mwen menm ansanm avè w. Wi. Li ba mwen yon ti potay de mwen ansanm avè w, men, sa fè m pa pral rete nan esplike paske m gen pou m al benyen, m pral benyen paske m poko benyen. Apre sa, se pawòl li di manman m, pawòl nou pa konnen ditou, ditou, Nayou, pitit. Pitit nou prale. Etandone nou prale, m ap mete w deyò apre sa mwen menm pou m ka retounen vin benyen. Tande? Ebyen ann ale. Mwen travay devwa sa twò difisil wi menn. Se sa m konnen, m konnen depi m pa wè w lakay la, e la pou m. Bezwen m? M bezwen w bagay, m bezwen bò fè mwen la wi pitit. Ou wè ti fi w konn toujou ap pale avè l an kachèt la, ou konnen m pa konn fi w. Sa l genyen? Ou remèd m bezwen w ba li. Li malad, lè m ba l remèd la, li pa vle ba li, li pa vle bwè l. Ou konnen e zanmi w li ye, ou konn ap koze avè l, se ou k ba li, li p ap poze w kesyon bagay sa yo, l ap bwè l. Ou ka rann mwen sèvis la? Sa remèd sa gen ladan l? Ah, ou pa bezwen konnen men non remèd m di w, yon ti bidon m ap annik ba ou, w ap ba li, yon ti bagay byen fasil. Bon, kòm ou pa vle di m sa k gen nan bidon an, men piga yon bagay mal rive. Ah, sa k pral rive w lan Jeff menn? M pa renmen w pou sa non freo, ou toujou ap gate bagay mwen menn, m ap peye w menn, ou mèt fè sa pou mwen. W ap peye m? Wi, m ap peye w. M ap ba w 1000 goud lè w fin fè bagay la, lè l fin bwè remèd la, m ap jere w ankò. Remèd la e pa ba li m pa te kapab ba li l non men m pa vle yon bagay mal rive l. Ah freo, genlè w pa konprann sa m di w lan, ou konnen, èske w konn sa w konn fè bagay ki pa bon? Non, e sè m ou ye, ou pa ka fè bagay ki mal. Ah ebyen ou pa t menm bezwen di sa Jeff, oh ti bagay ou toujou ap bay men oh, kot sa w pa ka fè pou moun nan? Kòm ou di w ap peye m, men m panse fò w kenbe pwomès ou. Wi m ap peye w. Men peye m avan. Ah ou menm lajan. Ok, m ap ba ou l, pa fè kou rate non, m ap ba ou l. Aprè sa, fò w fè sa m di w fè a wi, paske fò tifi a geri tout jan wi menn. Epi tou, lè w wè l, m ap ba w pi bèl fanm. Lè ou fin fè remèd lan, ou pa bezwen nan pale a zo a sa ankò, m ap ba w bèl grenn fanm. Sa pa sifi non, fò w ban mwen toujou wi.